Bonjou tout moun. Nan videyo jodi a, nou vin prezante w 10 pisin. 10 pisin ki pi bèl nan mond lan. Men pisin sa yo vrèman etonan. E si w pa renmen pisin, pisin sa yo lè w fin wè l li pral fè w chanje ide. E mwen garanti w lè w fin wè pisin sa yo, w ap anvi al benyen ladan yo. Ret gade videyo a jiska lafen paske nimewo 10 la vrèman etonan. Jis avan nou kòmanse videyo a, pa bliye abòne ak chanèl la pou w ka ret konekte ansanm avè nou e pou w ka fè pati kominote nou an e pou w ka jwenn tout dènye videyo nou lage. Ann pati! An premye pozisyon nou gen Engin Gardens. Yon lòt pisin nou pral moutre w yo, yo vrèman bèl men se pa tout moun k ap renmen yo. Ebyen pisin sa diferan pami tout sa n pral moutre w yo. San okenn dout, tout moun ap renmen pisin sa. Pou ale nan pisin sa, ou dwe ale nan yon ti vil yo rele Bali nan yon otèl ki rele Engin Gardens. E pisin sa fè w santi se tankou nan yon lòt vi ke ou ye. E non ke yo bay pisin sa, se Infinity. Sa k fè yo ba l non Infinity a, sa vle di ke dlo ki nan pisin sa p ap janm fini. Pisin sa, se yon pisin ki vrèman espesyal. Li gen yon bèl vi ladan l. Lè w al benyen nan pisin sa, ou ka wè forè etan w rete anndan pisin nan. Lè w anndan pisin nan, w ap wè tout kalite pyebwa pa anba e ak anpil bèl zwazo. E li gen yon bèl tanp ki konstwi bò kote l. An dezyèm pozisyon, nou gen Y40. Pami 10 pisin nou pote pou ou yo, Y40 se youn ladann ki pi fon. Yo te inogire l le 15 jen 2014 ann Itali nan yon pwovens yo rele Padora. E pisin sa te menm arive antre nan liv Guinness dè rekò a kòm pisin ki pi fon nan mond lan. Pisin sa gen yon pwofondè ki evalye a 42,15 mèt. E pisin sa diferan pami tout lòt yo. E yo ranpli pisin sa avèk yon dlo yo rele eau thermale. Eau thermale la se yon dlo yo jwenn anba tè a. E dlo sa gen anpil minero ladann. Eau thermale la bon pou sante e li fè po moun bèl. Pisin sa gen yon lajè ki evalye a 18 mèt. E li gen plizyè pati ladann. Yo tout pa gen menm pwofondè. E se pa tout moun ki gen kouraj pou ale nan yon pisin konsa. E pisin sa gen anpil gwòt atifisyèl yo kreye avèk anpil tinèl. E pou yo te ranpli pisin sa, yo te mete 4,3 milyon lit dlo ladann. Men pisin sa pa itilize sèlman pou moun benyen, men pito pou moun ka ret an bòn sante. Paske lè w benyen nan pisin sa, li ede w konbat anpil maladi. Nan twazyèm pozisyon nou gen la piscine de la mort. Menm si w se yon moun ki renmen benyen nan pisin, m garanti w, pisin sa ap vrèman fistre w. Pafwa, pisin yo konn atire atansyon moun fason ke yo fèt avèk bèl dlo yo gen ladan yo. Ebyen pisin sa diferan. E li fè pati de pisin ki pi danje nan mond lan. Se youn nan pisin k ap fè w tranble lè w al ladann. E pou moun yo antre nan pisin sa, yo fè yo antre anndan yon kaj. E lè yo rive anndan kaj la, yo fè fas ak yon kwokodil nan dlo a. E pisin sa dire sèlman 15 minit. E mwen asire w lè w fin sòti nan pisin sa, se yon moman ou p ap janm bliye nan vi w. Se poutèt sa yo rele l piscine de la mort. E rezon ki fè li danje a, se paske kwokodil la tou prè kaj ou antre a. E sa ka fè nenpòt moun pè. Avan ke yon moun desann nan pisin sa, fòk mèt pisin nan asire l ke kaj la nòmal, paske kwokodil yo konn eseye kraze kaj la. E pou desann nan pisin sa, yo ba w yon limit. Timoun pa ka desann nan pisin sa. E ou menm, ou t ap pran sans desann nan pisin sa? Di m sa nan espas kòmantè a. An katriyèm pozisyon nou gen Yunesun Spa. Yunesun Spa se youn nan pisin ki vrèman bèl nan mond lan. Pisin sa sitiye nan yon restoran, men li diferan pami tout lòt yo. Pisin sa olye de dlo, yo met diven ladann avèk te. Ou ka chwazi benyen nan yon pisin ki gen diven sèlman oubyen nan yon pisin ki gen te sèlman. Li entèdi pou bwè nan diven an oubyen te a, paske plizyè moun ap benyen, ou pa ka bwè dlo kò yo. E anpil moun renmen benyen nan pisin sa a paske li goumen kont vyeyès. Lè ou benyen nan pisin ki gen te oubyen diven an, li fè w pa granmoun rapid, e li pèmèt ou rete an bòn sante. An senkyèm pozisyon, nou gen Playita Rosida. Pou w vizite youn nan pisin ki pi bèl nan mond lan, ou dwe ale nan yon plaj ki rele Playita Rosada. E sa ki pi etonan, sèke pisin sa sitiye anndan yon lanmè. Se sa k fè ou pa bezwen netwaye l menm jan a lòt pisin yo. Se tou senpleman paske li se yon pisin ki natirèl. E yo separe pisin sa ansanm ak lanmè a, jis yon fason pou moun k ap benyen nan pisin sa ka asire yo ke ankenn malè p ap rive yo. Okenn lòt bèt pa gen aksè pou penetre nan pisin sa. E sa se yon pisin ideyal pou moun k ap naje nan lanmè ki te konn toujou pè. Pwofondè pisin sa varye selon wotè lanmè a ye. E tou prè pisin sa, gen yon lakou de rekre pou moun amize yo. E nenpòt moun ka vizite pisin sa paske li pa chè. Menm lè w pa gen anpil kòb, w ap gen aksè pou vizite pisin sa san pwoblèm. An sizyèm pozisyon nou gen Le Joule. Pisin sa se yon pisin pou anpil moun al vizite sitou pou moun ki renmen fè foto yo pou yo mete sou Facebook oubyen sou Instagram. Pisin sa sitiye o Texas. Li fèt nan yon bilding ki gen 10 etaj. Yo konstwi pisin sa arebò bilding nan. Li fèt tankou yon balkon. Pandan ke w ap benyen nan pisin nan, ou ka wè moun k ap pase pa anba, e ou ka wè anpil machin tou k ap pase pa anba. Gen moun ki di se yon meyè balkon ki gen nan mond lan. E moun ki gen chans naje nan pisin sa, di akoz pisin sa fèt an vit la, yo santi se nan lari a y ap naje. Ou menm, ou ka bay opinyon pa w nan kòmantè a. Nan setyèm pozisyon nou gen Arc Vancouver. Ide pou yon konstwi yon pisin avèk vit sèlman, se pa yon bagay ki fasil. E a chak fwa dizaynè yo fè l fason sa, li enposib pou pa di, Waw! Pisin sa ak tout bilding sa te kreye pa yon Konkòd Pasifik ki se yon gwo òganizasyon kanadyèn. Gwo bilding sa gen 30 etaj, li sitiye Vancouver nan peyi Kanada. E sa pa gen anpil tan depi ke yo met enfòmasyon anliy sou pisin sa. Se sak fè ou ka wè pisin sa pou la premyè fwa. Pisin sa, pou yo te konstwi pisin sa, yo te oblije met yon pon ki pou te relye 2 bilding yo. E se pat yon tach ki te vrèman fasil. Rezon ki fè sa, se paske 2 bilding yo te vrèman wo e te yo te prèske kole. Yo te oblije pase yon ti pon ki pou te relye yo. Pou yo te fè bilding sa parèt kòm youn nan bilding ki pi bèl nan mond lan. Pisin sa gen wotè pa rapò a bilding lan ki evalye a 60 mèt. E sak fè l vin kòm yon pisin ki pi wo nan mond lan jan ke nou nap gade l la la. Pisin sa pa sanble a nenpòt kote moun ka benyen. Sitou si ou fè maladi kè, ou ka atann ke vit la ka kraze avè w. E daprè sa yo di, yo di pisin sa vrèman asire. Pisin sa ka sipòte pwa 1650 machin tèlman li asire. E pisin sa, li entèdi pou lòt moun benyen ladann. Li entèdi tou pou lòt moun antre ladann. Moun k ap travay nan bilding sa yo sèlman ki gen dwa naje ladann. An uityèm pozisyon nou gen Tolantango. Ou pa anvi wè yon pisin san e pa moun ki kreye l? Ebyen, men yon pisin. Pisin sa sitiye o Meksik nan yon kote yo rele Ceria de Hidalgo. Pisin sa se yon koleksyon ki fèt pa plizyè dlo. Tout moun ki renmen vizite kote ki bèl, w ap renmen andwa sa. Andwa sa gen yon tanperati ki evalye a 35 degre Celsius. Dlo a pa ni twò cho ni twò frèt. Li fon ti cho, se akoz de montay vòlkanik li gen bò kote l. E pwobableman ou ka remake bèl koulè dlo a genyen. E rezon ki fè dlo a konsa, se paske sous kote dlo a sòti a, se yon tèmal li ye. Dlo tèmal la, se yon dlo ki sòti anba tè a ki plen minewo ladan l. E yo rekòmande moun ki bezwen repoze yo, ki bezwen amelyore sante yo, pou yo benyen nan dlo sa. Paske, si w malad, dlo sa ka geri anpil maladi. Nan nevyèm pozisyon nou gen Nemo 33. Pisin sa se youn nan pisin ki te pi fon nan mond lan. Aktyèlman ke n ap pale avè w la la, li pa youn nan pisin ki te pi fon ankò. Yon lòt pisin te pran plas li. Ebyen pisin ki te pran plas li a rele Y40. Se li nou te moutre w nan mitan videyo a. E malgre sa, li se yon pisin ki vrèman etonan. Pisin sa sitiye nan peyi Bèljik, pi presizeman an Uccle. E jan ke n ap gade l nan videyo a, pisin sa tankou yon paradi. Pisin sa gen yon pwofondè ki evalye a 34.5 mèt. E li gen anpil ti kay ladan l yo konstwi anba l. E pou te ranpli pisin sa, yo te mete 2 milyon lit dlo ladan l. E pou yo rann moun yo ka benyen nan pisin sa alèz, yo pa fè dlo a ni twò cho ni twò frèt. Nan dizyèm pozisyon nou gen Sartunia. Finalman, nou rive nan dènye videyo nou pou jodi a. Pisin sa w ap gade la se yon pisin ki natirèl e ki vrèman trè bèl. Se poutèt sa nou mete l an dènye. Pisin sa sitiye nan yon peyi yo rele Itali. Daprè istwa dlo jan yo di pisin sa fèt la, pyès moun pa t ap kwè. Yo di ke se 2 dye ki t ap goumen. Dye ki t ap dirije planèt Jipitè a ansanm avèk dye ki t ap dirije planèt Satin nan. Epi, dye Jipitè a fè yon atak dèyè dye Satin nan, li pa pran l. Enben, epi yo di dye a tou kreye andwa sa. San okenn dout, m konnen nou tout p ap asepte istwa sa, pou fason ke yo di dlo sa fèt la. Men, dlo sa se yon bèl dlo, e pou tout moun ta dwe vizite. Tanperati dlo sa se 35.7 degre Celsius. Li pa ni twò cho ni twò frèt. E lè yon moun ap benyen nan dlo sa, li pèmèt ou rilaks ou, an menm tan li pèmèt ou ret an bòn sante. Paske dlo sa gen anpil soud idwojèn ladan l. Anplis de sa, li gen anpil sèl minero ladan l tou. Se la nou mete fen pou videyo jodi a. Pa bliye abòne a chanèl la, peze ti klòch la pou ka toujou ret konekte avè nou. M ap di yon gran bout mèsi avè w paske ou ret gad videyo a jiska lafen. Kontinye pataje videyo a pou plis moun ka wè l. Mèsi pou konpreyansyon w.